Cabinet ministériel du Premier ministre Alix Didier Fils-Aimé est finalement connu. E li trè diferan de ansyen kabinè ministeryèl Garry Conille lan. Nou mande w chita, nou pral enfòme w de tout moun ki fè pati de li. Yon lòt kote, madam mesye, konpayi ayeryèn Sunrise rive anonse ke y ap reprann vòl yo ant Okap ak Miami mèkredi 20 novanm k ap vini la. Daprè nouvo rapò gouvènman ameriken an rive mete deyò jodi a, 90 pousan zam k ap itilize nan Karayib la pou yo touye moun, se Ozetazini yo soti, pli presizeman Florid, Jòji avèk Tegzas. Humm! Anpil manm nan popilasyon Solino a oblije al pran refij yo sou tèren Akra nan Dèlma 30. E nan Lenbe, pou depatman Nò a, sitiyasyon an vrèman katastwofik akoz de anpil lapui k ap tonbe. Anpil machin ap fè aksidan ant lè yo ap sòti Okap pou ale Lenbe. Pa bò kote polisye kenyan yo, nou konnen ki te ateri nan peyi Dayiti nan mwa jwen pou te kapab vin ede Ayiti sòti nan sitiyasyon ensekirite a. Ebyen, anpil moun ap poze tèt yo kesyon, kisa polisye kenyan sa yo te vin chèche nan peyi a? Pa fason yo wè mesye yo vrèman alèz nan peyi Dayiti. Sepandan, ensekirite a kontinye ap vale tèren. Madam, mesye, m envite w chita. Mwen pral kapab ba w plis detay e pataje avèk ou anpil lòt enfòmasyon ou dwe konnen. M ap jis raple w, ou sou l'actualité dans le monde. M ap mande w silvouplè ankouraje travay la. Yon fason pandan w ap abòne avèk paj la, si ou poko fè sa, aktive klòch notifikasyon mete l sou tout pou pa rate okenn videyo. Kite yon like anba videyo sa, pataje videyo sa pou pèmèt aske plis moun kapab wè l e opinyon w nan espas kòmantè a l ap vrèman enpòtan. Madam, mesye, trè rapid, an nou kapab rantre nan detay enfòmasyon yo. Jan m te anonse w sa, madam, mesye, cabinet ministériel du nouveau Premier ministre, Alix Didier Fils-Aimé, est finalement connu. Mwen mande w silvouplè, prete m atansyon w pou kapab koute tout moun ki fè pati de li. Kabinè ministeryèl la, li genyen 18 minis ladan l. E men non yo. Paul Antoine Bien-Aimé, ministre de l'Intérieur et des Collectivités territoriales. Alfred Métellus, ministre de l'Économie et des Finances. Patrick Pélissier, ministre de la Justice et de la Sécurité publique. Avel Jean-Baptiste, ministre des Affaires étrangères et des Cultes. Doktè Lorthé Blema, ministre de la Santé publique et de la Population. Éric Dessources, ministre du Tourisme. Jean-Michel Moise, ministre de la Défense. Pedrica Saint-Jean, ministre à la Condition féminine et aux droits de la femme. Katiana Verdier, ministre des Haïtiens vivant à l'étranger. Patrick Delatour, ministre de la Culture. Ketlen Florestal, ministre de la Planification et de la Coopération externe. Raphaël Osty, ministre des Travaux publics. Vernet Joseph, ministre de la Culture, des Ressources naturelles et du Développement rural. James Monazard, ministre du Commerce et de l'Industrie. Augustin Antoine, ministre de l'Éducation nationale et de la Formation professionnelle. Georges Wilbert Franck, ministre des Affaires sociales et du Travail. Niola Line Sarah Devalis Octavius, ministre de la Jeunesse, des Sports et de l'Action civique. Jean-Michel Moïse, ministre de la Défense. E madam, mesye, Patrick Sully Joseph, secrétaire d'État aux collectivités territoriales. Yon lòt kote, madam, mesye, konpayi ayeryèn Sunrise rive anonse jodi a, ki se 15 novanm 2024 la, ke y ap reprann vòl yo ant Okap ak Miami mèkredi 20 novanm k ap vini la. Administrasyon entèdi avyon konpayi ayeryèn amerikèn yo antre Ayiti pou yon mwa akoz atak teyoris gwoup gang Viv Ansanm te fè sou avyon Spirit 11 novanm ki sot pase la. Madam, mesye, daprè yon nouvo rapò anketè gouvènman ameriken an rive mete deyò jodi a, 90 pousan zam k ap itilize nan rejyon Karayib la pou touye moun ak fè krim sòti nan peyi Etazini, pli presizeman nan Florid, Jòji ak Tegzas. Madam, mesye, bagay yo konplike. Anpil manm nan popilasyon Solino a oblije al pran refij yo sou tèren Akra nan Dèlma 30. Piske popilasyon an santi ke l pa gen lòt chwa, e n kapab di gen anpil endividi ki twouve yo sou tèritwa a, ebyen yo pran pòz Lwijan Boje yo sou espas la, y ap vann popilasyon an ti moso kote pou yo rete. Nou kapab di anplasman 5000 pou rive 10,000 goud. Fò wè koze yo pa piti. Madam, mesye, nan komin Lenbe pou depatman Nò a, akoz anpil lapui k ap tonbe, sitiyasyon an vrèman konplike pou machin k ap soti Okap pou ale Lenbe. Anpil machin ap chavire nan wout la. Sitou nan lakoup Lenbe, ebyen n kapab di bagay la vrèman grav pou moun k ap prale Lenbe e pou moun k ap soti Lenbe, ki twouve yo nan wout nasyonal nimewo 1 an. Se sekou moun yo oblije ap mande. Madam, mesye, SPNH rive voye jete byen lwen deklarasyon Laza Lionel, ki se pòtpawòl adjwen PNH la, te fè sou sitiyasyon Solino a. SPNH la fè konnen l ap raple gen anpil polisye ak fanmi yo ki vrèman viktim anba teyoris gwoup gang Viv Ansanm yo. Sendika a kwè DG Normil Rameau dwe korije feblès la ki genyen avèk responsab kominikasyon PNH la. Paske fason mesye yo ap veyikile mesaj yo, yo vrèman diferan de sa moun yo ap andire. Madam, mesye, koze yo pa piti, nou mande w rete konekte avèk paj la. Nou pral kapab kontinye chache plis enfòmasyon pou n kapab vin enfòme w. Mèsi, n ap wè talè konsa nan yon lòt videyo.